Zanmi entènot radyo ak televizyon Solokòz yo, nou kontan pou nou ansanm avèk ou. Enben, jan ke ou kapab konstate la, la ekip Solokòz la te deplase, donk nan lide pou nou t al fè yon founi je gade kòman sitiyasyon an ye nan zòn Koutis. Enben la nou sur place, n ap fè yon gade, nou kapab wè genyen plizyè machin ki pakin nan espas sila, e nou wè gen machann k ap vann tou. Bon, sa yo se chofè yo ki la nan espas sa. E enfòmasyon yo ta fè kwè ke gen yon waf ki ta dwe konstwi nan zòn sila. E nou pral fè yon ti pale avèk kèk moun nan zòn nan. N ap fè yon ti pale avèk kèk nan machann k ap vann la yo pou di nou kòman sa ye, ami entènot k ap swiv nou sou radyo ak televizyon Solokòz. Donk nou la, nou se je w, nou se zòrèy ou, enben nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye, nou nan zòn Koutis, yon lokalite ki twouve l nan komin Tigwav. Madam, ou nou wè yon chèz nan men w la, ou se moun Koutis? Wi, m se moun bò isi a. Moun zòn nan w ye? Wi. Non w se kòman? M rele Daka Gay. Ak chèz sa, kote w prale la? M pral gade travay y ap fè, pwogram y ap fè. Ok. Bò isi a. Men gen de ide, enfòmasyon k ap sikile ki fè kwè ke nan zòn nan ta sipoze, ta dwe gon waf k ap fèt. Kijan w t ap konprann ide sa si ta gon waf ki fèt nan zòn nan menm? Men si li ta fè, li ta bon pou tout malere a malerèz, yo te ka vin fè ti komès yo pou yo vann. Ok. Sa k pa genyen yo ta vann dlo. Ok. Sa vle di si l fèt la, n ap kapab vann ti komès nou la? Wi, n ap kapab vann li nòmalman. Nou p ap ret chita. Ok. Donk ou se youn nan moun ki kore ide a, si ta ap gon waf ki t ap fèt, ou kore ide a ou menm? Wi, m kore l 100%. Ok. Men mwen menm ki ti granmoun nan, menm si m pa gen kòb, menm dlo, m ap vin vann nan travay la, m kontan sa moun nan fè. Dakò. Mèsi. Nou kontre avè w sou wout lan la, donk ou nan zòn Koutis. E èske w se moun Koutis tou ou menm? Nèg Koutis mwen, men tè nou la. Ah ok, tout sa e tò li ye. Nou wè w ak kreyon bò tèt ou la, ou sot travay? Wi. E bòs ou ye? Wi, bòs mwen ye. Gen enfòmasyon ki fè kwè ke gen yon waf ki ta dwe konstwi nan zòn Koutis. Kòman w konprann ide sa ou menm? Bon, m ta renmen l fèt. Ou ta kontan pou waf la fèt? M ta kontan. Poukisa w ta kontan l fèt? Paske pral gen aktivite nan wout la, pral gen aktivite nan katye a. Paske se pou gen aktivite nan katye w, epi tou katye a evolye. Ok. Ou konprann? Donk ou se youn nan moun ki kore ide a pou ta gen. Ki kore ide a, m santi ide a. Bon, m ta renmen ide a fèt, m ta renmen tout bagay fèt, men m gen pitit. Ok. Menm ke m ta mouri, ke pitit mwen ta ranplase. Ok. Ok, tout lekòl. Ok, sa vle di ou menm ou dakò pou waf la li menm ta fèt nan zòn nan? Wi, m dakò pou waf la fèt nan zòn nan. Non se kòman? Non se kòman? Diklo Sentima. Diklo Sentima. Tala, e moun zòn nan nou ye? Moun Koutis nou ye? Alò, nou kab di nou se moun Koutis wi. Paske se nan vil la nou soti. Ok. Se Tigwav. Ok. Koutis se Tigwav. Ok. Donk sa vle di gen enfòmasyon ki fè kwè ke gen yon pwojè pou ta konstwi yon waf nan zòn Koutis. Kòman nou konprann ide sa a nou menm? Alò se sa yo di pou le moman men nou poko wè anyen la ki gen rapò a waf. Jis sa mwen gen la, sa mwen gen la se yon pon bato y ap fè. Men si toutfwa waf la ta fèt, l ap ankò mye pou nou. Ok. Paske n ap travay, gen kèk aktivite n ap ka regle. Paske lè w di waf, tankou lòt pdg a sot di la, se yon pakèt bagay li ye. Ok. Donk selon ou menm, ou se youn nan jèn ki kore ide, si toutfwa se ta yon waf ki ta ap fèt la pou l ta fèt? Byen si. Paske m ap jwenn avantaj mwen ladan. Ki avantaj konsa ou panse ou ka jwenn? Paske m ap travay, m ap gen kòb pou m met nan pòch mwen. Non se? Alex. Dakò Alex. Tou ou anbrase ide a tou, si toutfwa ou ta ap konstwi yon waf nan zòn nan? Wi, mwen anbrase ide a paske gon pakèt jèn kòmsi ki la ki pap fè anyen kòmsi si yo fè l kòmsi l ap bon pou nou tout. Paske gen moun kòmsi ki gen timoun, ou konprann, fò yo ka jwenn bagay kòmsi pou yo voye lekòl. Ok, m konprann. Fò yo jwenn ti mwayen vire tounen paske pa gen anyen k ap fèt. Sa vle di waf la li menm li t ap vrèman enpòtan. Li t ap vrèman enpòtan anpil. Men èske ou panse ke nan zòn nan, e tankou ou menm ki anbrase ide a, èske ou panse lòt moun yo, yo menm y ap anbrase ide sa tou? Wi, paske m gen dwa pa tèlman konn tèlman anpil ide nan kòmsi nan moun yo, men kanmenm depi l fèt kòmsi tout moun ap travay. Dakò, mèsi. Mesye n ap frape la? Wi, paske n ap frape la. Donk, nou wè n sou chantye la, n ap travay. E nou se moun zòn nan, nou se moun Koutis? Wi, nou se moun Koutis. Ban m di w non, gen enfòmasyon k fè kwè ke nan zòn nan gen yon waf ki ta dwe ap vin konstwi nan zòn nan nan yon ti tan k ap vini. Kijan n konprann ide sa antanke jèn gason? Bon, kanmenm, si bòs lan ta fè waf lan, li t ap ankò mye pou nou paske nou bezwen travay e pou n ka jwenn kòb pou n met nan pòch nou. Sa vle di, selon ou menm, si waf la ta fèt, se yon bon inisyativ? Wi, se yon fyète pou nou. Ok, sa vle di, ann di, waf la li menm fèt la, ap gen yon devlopman kanmenm? Wi, l ap gen yon devlopman pou nou. Ok. Dakò. Men depi kilè w ap travay la? Bon, depi semèn nan m ap frape la. Depi semèn nan w ap frape? Bon bagay mwen. Sa vle di waf la la, li ap bon pou ou vre? Wi, si l fèt la, l ap mye pou nou. Enben ok. Avan sa, kote w te konn travay? Mwen menm, e mason nou plis fè, bòs. Ok, men mason e pa toutan. Non, e pa toutan. Men si se yon waf, w ap vin travay ale nèt. Ale, ale nèt. Donk selon ou menm, ou pou inisyativ lan pou waf la konstwi? Wi. Dakò. Sitwayen kòman w ye? Anfòm wi patwon pa m. Ou se, ou se, alò, si ou mwen, si ou sou volan la, se ou ki chofè machin sa? Wi, chofè machin nan. Non w se kòman? Smith Saint-Prix. Donk, m konnen ou te lavil, kounye a la, machin sa ou te konn pakin lavil, kounye a ou pa lavil ankò, ou nan zòn Kwitis. Kijan w santi w pa rapò ou sot lavil pou machin ou vin pakin la? Ki diferans li gen? Bon, trè pwochènman, m pa kache di w, m santi m alèz la. Pale pi fò, pale pi fò. M santi m alèz la, paske m te deyò sou lari a, m te kanpe sou gran lari a deyò, te wè aksidan t fèt. Leswa, lè w anndan machin nan w ap dòmi, vakabon ap filme, ap vin rale pou yo mande w kòb, ou sou presyon, ou pa ka pa ba yo kòb ou pa konn sa y pral fè w nan nwit lan. Kote m la, m santi m alèz, m bò lanmè a la, m jwenn ti dlo m benyen. M al nan ti lanmè a la m benyen, m santi m alèz la. Bon, manje m potko ka jwenn manje sou a fò m ta achte manje, men jodi a la machann manje anvayi m la. Gen yo vann manje nan espas sa la tou? Wi, machann atè a la, m jwenn manje a gogo la, m achte m manje. Ok, gen enfòmasyon ki ta fè kwè leswa konn genyen katouch ki konn ap tire nan zòn nan. Kòm ou menm ki la, èske ou konn tande bagay sa? Bon, pandan m la, premye machin ki parèt sou tèren an la, e machin sa yo ki parèt sou tèren an la. Ok. E pandan m la tou, m jwenn anpil zanmi la leswa, vin jwe ti domino avè nou la, yo met limyè pou nou, nou santi nou alèz la, yo ba nou ti tan nou la. Pandan m kouche la leswa, m pa janm tande anyen ankò k pete. E mwen m santi m alèz, m santi m ap byen viv la. Bon, m pa ta renmen tounen Pòtoprens ankò. Kòman w santi zòn nan? Bon, pou mwen menm, m santi m ap byen pase la. Pase bò lakay mwen, bandi mete m deyò, m pa ka al lakay mwen. Sa k fè w pa ta renmen tounen Pòtoprens? Bon, lakay mwen, bandi pran zòn nan. Pandan m la, m di ke yo fè konpayi a fè livrezon voye ban mwen, mwen m a fè l anba, m ret anba isi a. Pase mwen menm se moun Sen Michèl mwen ye, Sen Michèl nan Sid. E pandan m la, m pa tande yon bout bal ki pete pandan m atè a la. Ni lè m nan vil la la tou. Ok. Sa vle di w alèz la? M santi m alèz. Dakò. Kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. E ou k chofè kamyon sa? Wi, mwen chofè kamyon. Ok. E nou konnen kamyon sa te konn pakin lavil avan oubyen ou te tou? Wi. Kòman w santi w pa rapò lavil la avèk la? Bon, bò isi a, li bon. Paske lè nou lavil la, nou toujou nan kouri, paske nou toujou bandi toujou ap tire sou nou. Ok. Pafwa nou menm nou chofè yo se kouri nou konn ap kouri gen kote nou pa ka pase. Ok. Paske akòz sa k ap pase nan peyi a la, rann ke lavi chofè kamyon mèt di w nenpòt moman ou ka viktim. Ok. Lè machin ou te konn pakin nan vil Tigwav avèk lè l nan zòn Koutis la, ki jan w santi yo pa rapò avèk diferans de kote sa yo? M santi m pi bon la. Ou santi w pi bon la? Wi, paske nou jwenn kote pou nou kanpe, Tigwav la nou toujou nan lari a nou konn dòmi, men kote nou ye la nou santi nou byen, nou byen. Kòman sa ye nan zòn nan? Ou santi w an sekirite nan zòn sa a pa rapò ak lavil la? Ou santi w pi an sekirite? Wi, nou an sekirite la. Ok. Non w se? Dauphin Diesibon. Dakò. Mesye kòman nou ye la? N ap frape la? E nou se moun zòn nan? Nan zòn nan la, nan zòn Koutis nou abite menm? Ok. Ou pa abite Koutis ou menm? Ok. Ou sot Dezè ou vin travay la? Ah, bon bagay, bon bagay. Enhen, di nou non, antanke nèg Koutis, gen enfòmasyon ki fè kwè ke gon waf ki ta dwe konstwi nan zòn nan. Kijan w t ap konprann sa ou menm si waf la ta vin konstwi nan zòn nan? Bon. Depi nou ka fè kòb man, ti kòb man manje nou, nou pa nwi a sa. Donk selon ou menm ou. Wi, nou ta renmen ti travay pou nou jwenn travay. Pou yo fè yon aktivite pou nou. Donk selon ou menm si waf la konstwi w ap jwenn travay? Wi, wi. Ok. Sa vle di ou dakò pou waf la ta vin konstwi? Se pa sèl pou nou tou, gen lòt jèn tou. Pafwa, gade mwen menm ki sot dezyèm plèn, mwen vin la, kanmenm deja yo kreye travay pou nou la, epi pou travay la sa. Ok. Ke nou satisfè avèk sa toujou, pi devan m panse ap gen plis. Ok. Men alatandan, n ap degaje nou toujou. Sa vle di si waf la fèt la, l ap bon pou ou? L ap bon pou mwen e l ap bon pou zòn nan tou. Ah, l ap bon pou zòn nan? Wi, wi. Sa k fè w panse l ap bon pou zòn nan? Bon, m gentan santi sa, paske w ap wè gen anpil ti jèn tou ki pa gen travay. Imajine w nan yon peyi pa gen travay. Mwen menm m gen madanm, m gen pitit. Ok. Men lè m vin la, m fè de twa jou. Mwayen an m mèt di w, li itil madanm mwen, li itil pitit mwen tou. Ok. Men nan moman pwopozisyon la, m mèt di w, pafwa la, li itil m anpil. E m potko wè kote m t ap jwenn mwayen pou m bay pou kòb fèy. Epi fòk nou di nou tou nan zafè voye manje an Ayiti, donk gen yon sèl kote ke ou kapab fè konfyans se mache pa nou. Kote vrèman vre depi ou bay transfè a, donk otomatikman. bagay yo bon nan men fanmi w ann Ayiti. Ou gen fanmi w ann Ayiti, ou gen yon sèl fason ou kapab voye manje ba li. Se atravè Mache Pa Nou Plis. Pa di ke w pa t konnen, afè manje a, se fasil. Aransò, diri, pwa, lwil, kèlkeswa sa w ke w bezwen w ap jwenn li. Sa k fè ke yo rele li mache. Donk, rele kounye a, pa ezite. Rele Mache Pa Nou Plis nan +1 786 516 63 77. Rele kounye a, pa di ke w pa t konnen. Mache Pa Nou Plis. Balon an nan pye w kounye a, choute, fè gòl. Donk kounya la, kounya la avèk travay la ou jwenn kòb pou ou fè sa? Wi, pou m fè sa. Ok. Sa di m panse pez a pez, m panse bagay yo lè travay la demare, demare, m panse bagay yo l ap pi mye pou l ap pi mye pou nou. Dakò, dakò. Mèsi. E ou potko di nou anyen non man. E wi ou se nèg zòn nan? Nèg Koutis ou ye? Nèg Koutis. Kijan ou konprann ide a si waf lan ta konstwi nan zòn nan? Bon, li t ap mye pou nou anpil. Pale pi fò. Sa k fè w di l t ap mye pou nou? Paske nou menm nan zòn nan e ti jèn nou ye, nou pa gen anyen pou nou kreye. Ok. Mye kwè si waf la ta konstwi la, gen anpil ti jèn ki t ap jwenn aktivite. Ok. Dakò. Mesye kòman nou ye la? Nou anfòm patwon, kòman nou ye? N ap enjoy nou la? Nou poze la. N ap jwe domino. Yeah. Nou nan zòn Koutis la. Nou se moun Koutis oubyen nou vin Koutis? Nou vin Koutis, se chofè nou ye nou. Ah, chofè nou ye. Wè. Chofè kamyon. Wè. Men sa k ap fèt la menm, kisa l ye menm? Kòman n santi nou pa rapò avèk lè n te lavil lan, avèk lè kamyon yo la a pito, lè yo te nan santrevil Tigwav lan? Monchè, lè nou la, nou pi alèz. Ok. On sèl ti pwoblèm nou gen la sèlman e pwoblèm twalèt la. Ok. Men la n alèz e jan nou ye la, nou konfòtab, nou jwenn dlo pou nou benyen. Ok. Nou alèz la kon tankou blèz. Lè lavi la, nou ankonbrele, pandan nou la, nou santi nou fyè, nou jwenn domino nou jwe, nou jwenn ti manje nou, nou manje. Nou santi nou konfòtab. Se sèl pwoblèm ki touye nou la e twalèt nou pa genyen sèlman. Se twalèt sèlman. Kòman sa ye pou kesyon sekirite a nan zòn sa a? Monchè, 50 sou 50. 50 sou 50. Nou alèz. Wi, nou alèz. Dakò. Pa gen bagay konsa. Nou dòmi alèz, nou leve, nou pa gen pwoblèm. Pa gen moun ki ban nou presyon anyen. Ok. Men ou menm tou pa di anyen non, men ou pa di anyen. Men se menm bagay la, e chofè a chofè nou ye. E chofè a chofè. Sa w wè di w la e sa menm. Men èske nou dakò pou waf lan li menm ta fèt nan zòn sa? Oh! 100 sou 100. 100 sou 100. Oh oh. Lè yo se yon sèl la, li pa bon pou nou. Ou konprann? Men lè nou konble yon sèl kote a, lè nou dispatche a, li pi bon pou nou la. Lè pa nou ta swete pa jete vin jete nou. Jete nou la senpleman. Non. Lè bato a vini, konnen nou menm ki nan pakin nan la. E nou ka premye, epi pou nou rantre, pou nou ale, pou nou tounen. Donk nou kore ide si ta gon waf ki ta ap fèt nan zòn sa la. Nou kore ide si ta gon waf k ap fèt nan zòn sa la. Wi, wi, alèz, alèz. Li t ap byen bon. Li t ap vrèman bon. Wi. Ou konprann? La a pa pran nou, nou travèse. E patwon vin la, li pale avè nou alèz, li ban nou gwo jantiyès. Li chita avè nou. Nou pale, nou pa gen pwoblèm, nou bay blag avè nou. Li manje, nou manje la, li manje avè nou. Nou pa gen pwoblèm, sa ayisyen ye, nou pa gen pwoblèm. Ni lat la pa t ap vin la. Ni lat la pa t ap vin la. Ni lat la pa t ap vin la. Po wouj la pa t ap vin la. Yon po nwè tankou nou, li kolabore ansanm avè nou. Ou konprann? Chak mwen, chak mwen. Madam, kòman w ye? Nou salye w wi. Mwen byen, gras a Dye. Ou se moun Koutis? Non. Moun ki bò w ye? Mwen se moun ri Desalin. Ou sot nan vil Tigwav? M sot nan vil Tigwav. Ou vin vann la? M vin vann la. Kòman lavant lan ye? Bon, ou konnen e premye jou. M vini, men l pa twò mal. Sa k fè w vin vann la finalman? Eksplike nou. Bon, se paske m wè y ap fè pakin nan la, mwen wè li enpòtan pou m ta mete yon ti aktivite. Lè chofè yo bezwen yon bagay pou yo pa al byen lwen al dèyè l. Donk selon ou menm mete machin yo la sa nan avantaj ou? Li nan avantaj mwen paske m te chita m pa t ap fè anyen. Ok. Esperyans lan bon pou mwen. Gen enfòmasyon ki fè kwè yo ta dwe konstwi yon waf nan zòn sa. Ki jan w konprann ide sa ou menm? Si yo ta konstwi yon waf nan zòn nan. Li t ap bon paske anlè a gen anpil anbouteyaj. Ok. Si ta gen youn la, yo t ap divize l an de, li t ap vin pi bon. Ok. Moun yo pa t ap pase mizè lè pou yo moute bato. Li t ap pi bon. Donk ou se youn nan moun ki kore ide si yo ta ap fè yon waf nan zòn sa la? Wi. Dakò. Mèsi. Sitwayen, kòman w ye? Bon, avèk Jezi, nou byen, gras a Dye. Ou se nèg Koutis oubyen ou vin nan zòn? Bon, m se nèg la, atè la, lakil la. Oh, nèg lakil ou ye. Donk, nou wè w ap vann la, depi konbyen tan w ap vann la? Bon, depi maten nou la, nan ti aktivite sa la. Sa k fè w vin vann la? Eksplike nou. Se paske, anba isit lakil pa gen anyen. Peyi a blanch. Ok. Men, patwon an vin fè ti bagay sa la, m santi son satisfaksyon li ye pou nou menm. Paske pa t gen anyen pou nou fè. Men lè l vin met ti bagay sa, son aktivite pou nou tout jwenn li. M kontan, m kontan avèk sa k ap fèt la la. Gen enfòmasyon ki fè kwè gen yon waf ki ta dwe ap konstwi nan zòn sa a. Kijan w konprann ide sa a ou menm? Bon, waf la, si l vin konstwi la, monchè, se ta yon, bon, se yon viktwa. Li ye pou Bondye ta voye pou nou nan zòn nan. Paske nou pa gen anyen pou nou defann pou nou fè 50 goud. Si waf la la nou tout, sa ap vann yon ti zorang, sa ap vann yon patat, sa ap vann yon grenn diri, epi tout moun ap jwenn yon satisfaksyon. Mèsi bokou. Dakò. Non se kòman? Non pa m rele Elan Sen-Nozil. Elan Sen-Nozil, dakò. Nou se nèg Okap nou ye. Ok. Nou satilfè dèske nou vin la. Nou santi n alèz. Lè nou lòt bò a, se kaka nan chasè voye anba kamyon paske pa gen yon koutwazi leta mete pou nou. Ki bò, ki bò lòt bò w ap pale a? Nan, nan, nan waf la. Leta se, wi, nan waf Tigwav la, paske leta te sipoze mete yon enstiti pou nou. Lè nou vini, chofè paske nou gon taks nou peye. Yo gade yo tankou bèt. Men, mèt bato a, ki yon imen, ki yon kretyen vivan, lè li vin la, li voye nou la, nou santi n alèz, nou pa gen presyon nan dèyè nou. Kot nou ye a, nou gen sekirite, nou manje ti manje nou alèz, nou pa gen okenn presyon, kote a nou santi nou byen. Yon sèl bagay, n ap tann bato a vini, kamyon yo vin pran plak yo, nou fè tout papye nòmal, nou vin la pou n ale. E n ale, nou tounen demen se n ap tounen, lè n vini n ap tounen menm la ankò. E lè nou kwaze a lòt chofè yo, N ap tou di lòt chofè yo, Marilin, oubyen kòman, Marilin, Mariliz, kòm batiman, li gen yon enstiti kounye a la, li nòmal, tout nèg nou, zanmi nou yo, n ap di yo pou yo vin la, paske lè nou pa nan pwoblèm, nou pa nan presyon. E pwopriyetè a tou, lè li vin la, li pale avè nou, jantiyèl, nou manje, nou manje espageti a, li manje avè nou, nou manje kann nan, li manje avè nou. Ke l ap ban nou, li ban nou ranfò. Se milat la, milat la pa janm vin la. N ap kondi pou milat, men milat yo pa janm vin la, yo pa konn ki mizè, ki doulè n ap pase. Men li menm antanke imen, se ayisyen parèy nou ye, lè nou vin la nou nòmal, nou santi nou fyè. Dakò. Nou salye w, se nan zòn nan w abite? Wi, e m salye nou tou, e se nan zòn nan, e moun zòn nan m ye, e mwen se pitit Lakil, e de konsè avèk zòn avwazinant, ok, kote m ye a la ki se Bò Galèt. E gen enfòmasyon ki fè kwè ke gen yon waf ki t ap, ki ta dwe ap konstwi nan zòn sa a, kisa w ka di nou de enfòmasyon sa a? Bon, e waf, lè w di waf, ou wè devlopman kominotè. E tou, si l fèt nan vil lan tou, m ap wè kòmsi dirèkteman ke li se yon devlopman sitaden. E mwen menm si ke etanke timoun zòn nan, ta gen yon bagay konsa ki se waf k ap vin fèt nan zòn nan, pou mwen menm, m ap di bravo paske l ap pèmèt ke zòn nan li devlope. Ok. Donk nan sans sa, ou menm ou se youn nan moun ki kore inisyativ sa? Non, inisyativ la totalman fòk mwen kore l paske lè w di waf nan yon kominote oubyen nan yon zòn, swa nan yon seksyon totalman, m kwè ke sa se l ap pote devlopman. Paske avèk waf la, w ap jwenn plizyè, plizyè moun k ap frekante l, w ap jwenn plizyè, sitou moun k ap sot nan tout kote nan peyi a, y ap vin frekante zòn sa. E lè yo fin frekante zòn sa tou, l ap pèmèt moun zòn nan kapab kòmsi fè dè aktivite ki ka pèmèt yo rantre d'une manière économique. Non se kiyès? Non se kiyès ou menm? Bon, mwen menm, mwen se mèt Jolva Joseph, epi sou non mèt, epi mwen se yon abit nasyonal tou. Oh, super. Epi mwen se yon atis tou, paske mwen se yon mwen te yon etidyan nan ENAT, ki se École Nationale des Arts, paske mwen se yon pent osi. Sa vle di ou dakò pou waf la fèt la? Bon, une fois que ide a li pozitiv, mwen m dakò l, paske waf, e m pa ka di pou tout moun, men lè w di waf nan yon seksyon oubyen tou nan yon vil, li gen anpil devlopman, li gen anpil, anpil aktivite ki ka pèmèt moun yo benefisye nan zòn nan.